Bonjou, bonjou lafanmi. Fanatik, kòman nou ye? Deji ba w la prezan, wi, pou maten an la. E jodi 19 me an, nou menm, pa bò kote pa nou, nou prezan. Nou pa konn pou ou, èske ou te swete prezans nou? Èske ou t ap tann nou? Di m non. Èske ou kontan paske m vin bay analiz la? Menm si ou p ap jwe, ou kapab tande l. Ou konprann? Menm si ou p ap jwe, ou kapab voye l bay yon moun. Paske nou analiz nou e 100% dirèk e nou montre w ki kote pou li soti. Ebyen, fanmi, zanmi, yè la nou te bay loto 4 80. Malerezman nan sware, n al fini dèyè jwèt lan. E mwen k pi di nou, m p ap ban nou manti, mwen k pi di nou, paske ni 05 ni 03 m te sipoze ban nou li klè. Men, dokiman ki te ban m 80 an, m tèlman se yon dokiman m pa vle kwè ladan l, e dokiman sa ap mache anpil. M pa vle kwè nan dokiman an, e dokiman ap mache anpil. Epi, li ban m 30, li ban m 05, men m te ka pa pran 05 la, men 30 lan fò m te jwe avè l. Epi m al fè lòt kalkil, m al di ban m al veye sou lòt fason bòt la konn tire pou m wè si m ta kraze nèg yo plis. Bon, malerezman, dokiman an retounen mache. Men maten an la, nou pral gade pou nou wè. E n ap jwe ak dokiman ankò, sa w panse? M panse nou ta sipoze jwe ak dokiman an. Di m non. Èske ou prè maten an fòk nou ta fè yon loto 3 chif ankò wi. Yè swa la nou gen tèt loto 9. Malerezman, nou pa jwenn boul nou yo. Malgre se yon sèl tèt loto ki soti nan boul nou ki se 9. Ase nan jwenn nou te jwenn 943. Men maten an n ap kanpe ak 9 ankò. Wi, n ap kanpe ak 9 ankò paske ou pa janm konnen. Lè boul an nou ap soti, nou sèlman bezwen tèt loto ki pwisan pou nou mete. Enben, premye grenn boul n ap jwe avè l la maten an la, se 04 40. 04 40, se premye grenn boul nou. Se yon bèl boul. Se yon boul ki parèt konplè la, pou jodi an la, jodi an 19. Antouka, m ta sipoze jwenn li, bòlèt lan yè ki te bay 95 54. Nou konnen, non sèlman yo te bay 80 ki mache ak 09, epi yo te bay 95 54, tou de boul sa yo mache ak 09, nèg yo te bay 06. E yè swa nou file dèyè 09, nou pa jwenn li. Men maten an, sa w panse? Èske w pa wè nou ta dwe tounen avè l ankò? Hein? Ebyen, an pasan, m ap di w 04 40, se premye grenn boul nou. N ap jwe nan loto 904, 940. Sa w panse? Èske w panse n ap pran loto 3 chif lan dwat depi nou tonbe? Dezyèm grenn boul nou, jan m di w la, se 09 90. M te ba w boul la avanlè. Ebyen yè, nou monte avè l nan sware, nou pa jwenn li. Ebyen, nèg yo still kontinye ban nou boul ki mache avè l. N ap monte avè l. Sa w panse? Bon, se 09 90 la sipoze vin monte maten an la. Dèyè 43 sa la. Se 43 si. Se 43 pa nan menm liy konpare l ansanm avè l. Antouka, swete ke m jwenn li. Swete ke boul sa bèl, bèl e byen prezan maten an la. 909, 990. Sa w panse? Di m non. Èske w gen boul sa? Èske w wè boul sa parèt nan ajanda w? Èske w fè rèv pou li? Èske w leve avè l? A se boul mwen yo, m toujou di nou sa. Si pandan m ap bay yon analiz ou tande yon moun e di w li reve oubyen li jwenn boul sa oubyen, ou pa bezwen pè, peze. A se analiz mwen yo dirèk. Ou konprann non? E m souvan veye kote analiz ap mache, pou m al chèche l pou ou. Sa ka toujou rive. Jan nou te swete an, pa parèt konsa. Paske se bòlèt, menm mwen gen defwa. Gen de boul m konn ban nou, mwen m pa genyen ladan l. Paske defwa m konn al veye l nan tiraj dirèk, e pa la l tonbe tankou yè swa la. Si m t ap gen jou 5, m te ka kouri dèyè l plis nan Florida. Epi m ta pral kouri dèyè 03 nan New York. Wè sa nèg yo fè, yo chanje l tiraj. Yo bay 03 nan Florida, yo bay 05 nan New York. Yo chanje yo tiraj. Ebyen se konsa, yè swa si m t ap jwe, ke boul sa yo, m t ap pèdi. Paske m pa t ap jwe yo dwat. M pa t ap jwe yo konsa. E sa m toujou di nou, e tiraj sa yo, nèg yo vrèman e konekte yo pou yo fè analiz yo, pou yo fè yo twouble pou nou pèdi plis. Enben sa se nimewo m fanmi m, si w ta gen anvi kontakte m, ekri m, ekri m pou m konnen, pou nou patisipe ansanm avè m, mwen pay monnen, epi pou n avanse ansanm. Maten la n ap jwe ak yon sèl boul pè. Sèl boul pè m ap jwe avè l maten an la. M ap jwe mwen 66 fon kò nou, dezyèm, twazyèm lo la. M ap jwe ak yon sèl boul pè, paske boul bòlèt la, la se l ap bay boul pè. Jodi an ki jou? Jodi an pa madi. Jodi an madi, jou boul pè. Konnen jodi an madi, jou boul pè. Men, afòs ke boul pè nou konnen, e dènye moman sa yo boul pè m pa rive sène boul pè fasil. M ap oblije jwe ak yon grenn, ou menm chèche yon grenn mete avè l, ou menm pou gen. Ou tande? Men grenn sa m ap ba w la se yon danble li ye. Tande, grenn sa m ap ba w la se yon danble 55. Se yon danble boul sa ye. 955. Danble, danble, danble. Gen de boul ki bay la ki fè ke nou dwe monte ak. Bon, e pa de boul non, se yon kòlonn boul ki bay la ki fè nou dwe monte avè l. Nou gen 05 avèk tout 03, tout 80 ki dwe fè nou monte avèk 55. Sa vle di, 55 lan se yon pipit. Sa ka toujou rive nèg yo pa vle bay li. Èske nèg yo ka bay 2 0? Ase 55 egal 2 0. Bon, arete kwè. Ou menm di m non, ki boul pè w ap selebre. Pou m konnen, pou m wè. Èske nou menm, nou ka jwenn sans jwèt lan. Men m ap ba w 955 plake. Ou konprann non? 955 plake. Swete ke si boul sa monte, tout moun fè kòb. Twazyèm boul la ap gen pou nou jwe nan bòlèt la. M pral dèyè l pase boul sa te fè pakèt ti twazyèm, dezyèm lo. Men l pa monte gwo lo. Ou konprann non? Malgre boul sa ap chèche yon premye lo, men li pa ka monte. Ki boul li ye? Se 36 63. Maten la, si w wè maten m ap ba w 36 63, konnen. E, bon, kòm bòlèt lan poko tire, men ta sipoze, 36 la pa sipoze malatchong maten an la, paske si 36 ap plede fè, èske se sekans lan nèg yo bay la tou? Se pou mwen, jou 3 sa ki bay la, se sekans. Gen de ti koyensidans la ki ka twouble nou la. Men se nan Florida. Se swa nèg yo fè 96 tounen nan Florida, oubyen yo bay 36 gwo lo. Se sa m panse. Paske yo te bay 36 deja nan Florida. Se 96 yo pa t bay. Yo vin bay sekans lan la. Yo fin bay 36, yo bay 03. A di si 03 se 36 ki voye l monte nan Florida, èske l ap vin bay 96 oubyen 36? Pou mwen menm, li ta sipoze vin ban nou 36 la. Klè. Paske 36 la fè gwo lo. Lè 36 fin monte, pou n al dèyè 96, sa w panse? Di non. Analiz lan bèl. Ebyen, e nou pa ka jwe ak 36 pou nou pa jwe ak Louveni, ke se 93 39, malgre nou wè l fè twazyèm lo, men se yon boul ki ta sipoze vin reveye la. Sa w panse? 936, 963, 996, 939, e 93 se yon boul ki fò anpil pou Jòjya tou. Boul sa fò pou de tiraj kon mwen. Jòjya, New York. Men pa etone w si yo pa ba w 36, yo ka ba w li nan Florida tou. Ebyen fanmi, sa se analiz nou mezanmi. M pa di moun mwen yo like. Jan moun sa yo pa renmen like. Hey! Kòmante fanmi m, like videyo a, abòne a chanèl la. Paske m toujou ba w ti analiz ou dwat pou nou vanse ansanm. Di non maten an la. Èske w pa panse nou n ap fann nèg yo?